m pa ka di pa gen lapolis. E, non, men, Anel, ou gen bòn memwa, ou sonje ke lapolis mete. Bon, mwen menm, se nan peyi m ka goumen pi byen. Wè, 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 m pa ka goumen. Se nan peyi m ka goumen. Sa vle di ou kite Pòtoprens bay lapolis pou al goumen nan peyi w. M kite Pòtoprens m vini. Kounye a nou pral montre yon modèl bagay. Ou konprann? Sa vle di, ou gen lanmò w pou batay a lapolis? Hein? Ou gen lanmò w pou batay avèk lapolis? M pa konnen. Ok. M pa konnen. Lè yo vini avè. Wi, men ou sa ou te okouran ke lapolis te mete 2 milyon de goud pou y arete ou, pou yo mennen w vini? Yo mete 2 milyon de goud. Yo mete 2 milyon de goud, yo menm. Lè yo mete 2 milyon de goud la, li menm, sa bagay pèsonèl pa yo. Ou konprann? Bagay pèsonèl pa yo. Paske mwen menm, m pa anmède moun mwen menm. Mwen menm te toujou ap pale, m di, m pa gen polis, m pa gen pwoblèm ak lapolis. Lè l va vin anmède m, l ap jwenn mwen. Si m pa pou mwen, m a pran mòn pou mwen. Bon, nèg yo kite m pran andeyò pou mwen, nèg yo pa ka touye m ankò. Ou wè la, moun ki pou touye m nan se yon bon zanmi pou l ye. Lènmi m pa ka touye m. Paske pa gen anyen m ap mande nèg la mwen menm. Ok? M pa mande nèg la. Mwen m vle konnen kòman lapolis lan li menm di, ok, manda l pral bout, fè l sa tou pran m. M bezwen konnen se lè l fè manje kite pou mwen, lè l rele m vin manje, l ap pran m. Ok. Konprann? Ou poze manda DG lapolis la, ke manda l pral fini. Sa vle di la, e menm si manda DG a fini, li pa ka pran w? Lè l fè manje kite pou mwen, l ap pran m non. Ok, men, li di l ap arete w. L ap arete m? Kòman, sèl mwen menm ki bandi nan peyi la, l ap arete m nan? Èske ou rekonèt ou se yon bandi, Anel? M pa konn kisa m ye a mwen menm. Mwen menm, m pa konn kisa m ye a menm. Mwen, m ap mache la, m pa konn sa m pral fè a mwen menm. Bon, e ou konnen lapolis la, lapolis mobilize pou yo arete ou. Bon, ou di ke ou, an en mo, ou di yo p ap arete w, ou p ap kite yo arete w. Kòman? Lapolis la mobilize la. Fò ou ka ban yon ti enfòmasyon poutèt kisa yo bezwen arete m nan? Non, lapolis ki konnen. Lapolis ki konnen. Bon, nan ou poze m kesyon la, aktyèlman la, mande la, si w gen kontak yo, mande lapolis yo, e poukisa yo bezwen arete m nan menm? E poukisa yo bezwen arete m nan? Pou sa m pran pou yo a, se pou kidnapin m fè a, se pou bagay moun m vòlè a. Ok. Pou ou menm Anel, ou idantifye ke ou pa yon moun, ou pa kidnape, ou pa tiye, ou pa pran anyen pèsòn? Mwen menm, ou wè la mwen menm, se a nanm mwen m ap goumen, m pa goumen a pèsòn. Koulye a nèg lan fin vin anmède m nan peyi m. Se yon lòt batay li ye koulye a. Se yon lòt batay. Nou pral montre nèg sa kisa k Latibonit la nou menm. Nou pa janm pè moun. Nou pa pè moun menm yon segonn. Ki dire pou 5 segonn. Non men, Anel, ou pral montre kisa k Latibonit lan, men èske tout moun Latibonit avèk ou? M pa konnen. Sa k avè m yo, mwen m asepte yo deja. Sa k pa avè m yo, afè sa. Ok. Bon, ou deside la ou lan batay, e ou di prè de yon karantèn machin ki te debake, lapolis ki debake pou vin arete w. Wi. Men, e lakay ou yo vini egzakteman, oubyen lan yon baz ou genyen, oubyen lan yon zòn, lan yon forè? E yo vin lakay la menm, yo ouvè pòt kay, yo kraze bagay, yo pran bagay. Ok. Men yo pa gentan jwenn ou? Ki yo pa gentan jwenn mwen an? Bon, e goumen m ap goumen a nèg yo pa gentan jwenn mwen. Paske nèg yo ap voye monte. Se yon pakèt nèg, depi yo peye yon ti kòb, yo genlè yo di konsa, al dèyè nèg y ap ba yo tan kòb. Sa yo konn nan to kòb sa, sa yo pran pou antèman, pou l ka fè antèman yo tou wi. Kòb sa ka fè antèman yo ladann tou wi. Ok, ok. M sonje, ou sot pale m de manda DG lapolis la ki pral fini. M sonje DG lapolis la te mete 2 milyon de goud pou kèlkeswa moun ki jwenn ou, pou mennen w ba li. Men ou menm ou te mete 6 milyon, 6 milyon pa w la toujou disponib? Antouka la, li menm sa ki misye ap pase, yo fè erè, yo kite m janbe lakay mwen koulye a, yo pa ka touye m, yo pa ka arete m. Yo kite m janbe lakay mwen. Depi w gentan travèse lakay ou safe, pa gen anyen ki ka fè w. Pa gen anyen ki ka rive m, se tout Latibonit lan an kè la. Moun nan vini l ap pase a tout Latibonit lan an kè. A vle di si lapolis ap mennen operasyon kout zam k ap tire Matisan, Bisantnè, se pa afè pa w. Talè, talè la m pral di yo ki kote m ye. Talè m pral di yo ki kote m ye nan 5 segonn. Non, men sa k ap pase Matisan yo, ou pa konn anyen de yo pou kounya la? Bon, Latibonit w ap pale m de Matisan menn. Ok. Di m Latibonit, ou pa ka pale m de la Matisan? Se a Latibonit ou genlè pa tande byen. Ou genlè pa konnen se Latibonit mwen ye. Wi, ou di m ou Latibonit, e sa w di m? E sa w di m? Mwen a tout kolonn mwen Latibonit. A vle di ou pa konn anyen k ap pase nan Pòtoprens? M pa konn anyen. Ou pa konn anyen. Bon, e la, aparaman ou gen nèg ki dèyè w la, ki gen bagay nan men yo. Mwen m pa konnen. Tout lame a la nèt. Tout lame a. E, men ou pa, yo, nou yon trantèn, senkantèn? M pa ka kontwole. Ou menm se jounalis ou ye? Fouye zo nan kalalou, w a konnen. W a konnen ki kote nou ye. E jounalis yo ap fè travay pa w la ou menm. Wi, men ou konnen la, Anèl, kote la fò w manje, fò w bwè, ki, kòm ou di depi w rantre lan baz ou, anyen pa ka fè w. Mwen m pa konnen. Tout Latibonit la se baz mwen menm. Men e baz lapolis tou, ou konnen polis nasyonal n ap pale. Lapolis nasyonal, pa se polis yo ye, sa yo vin fè yo fè l, yo vin fè l la. Non men jan w ap pale, jan w ap pale la, Anèl, e kòmsi ou bay lapolis la limit li, wi. M pa bay limit li, si m te bay limit li, li pa t ap ka pile sòl pa m nan. Wi, ou pale de sòl pa w la. Men, ok, yo di m ou te al refijye w sou plas la, e vre ou te sou plas la? M pa konnen kout bal ki t ap demare, m pa konn ki kote m te rive, mwen m pa konn ki kote m ye la, aktyèlman la. On sèl bagay m konnen, lè m nan bon sans mwen, m ap di w ki kote m ye. Wi, men w ap mache, fò w konn kote w prale, ou gen dwa al pote boure sou lapolis tou, wi. Pote boure sou lapolis, yo te pote boure sou mwen deja, wi. Se premye fwa y ap pote boure sou mwen. Ok, ok, bon. E, sa vle di sitiyasyon an vrèman konplike la. Mwen m pa konnen. Si l konplike, m pa konn pou kiyès ki konplike. M pa konn pou kiyès ki konplike. Yon sèl bagay, m p ap kraze, m p ap brize. M p ap tiye inosan. Ok. Wi, a nou menm, n ap nan yon limit la talè, m ap di menm nan ki limit mwen ye senpleman. Ok. E, men ou di m w ap mache apye e m santi w ap mache vre. E moun k ap gade w la yo, popilasyon an, kè yo pa bezwen sote, si w parèt, moun k ap parèt sou w avèk machin, kè yo p ap sote, ou p ap fè yo mal, non? Si m t ap fè yo mal, yo pa t ap la. Pou ki lòt pouvwa sa yo menm? Dat y ap kraze, y ap brize. Yo pa menm konstwi, y ap kraze yo menm. Pou ki pèp la pa kanpe avè yo? Lè sa ta santi yo wont. Lè sa ta santi yo wont wi menm. Lè sa ta santi yo vrèman wont. Y ap di m se chèf gang, y ap di m se vòlè, y ap di m se kidnapin. On majorite, on popilasyon avè m. Sa fè yo pa mache dèyè yo tou. Bon la, jan w pale la, se kòmsi yon defi w lanse wi, Anèl, ou di lapolis p ap ka arete w, ou p ap kite yo arete w. Dat m ap ba yo defi. Ba yo defi, yo pa ka arete w. Bon, e m gen enfòmasyon, ta sanble gen moun ki blese lan kan w, se vre? M pa byen konnen, m pa byen konn kisa k blese mwen, m pa konnen, batay m ap batay. Batay w ap batay. Bon, e ou lan batay, ou lan batay la, seryezman, jodi a ou mete w fas a fas a lapolis, se sa? Mwen, koulye a m fas a fas, koulye a. Pase kote m ye a, yo pa t dwe vini. Yo ta atann lè m nan vil lan, pa yon lòt kote, pase nèg yo konn abite Sènib nan. Pase ki pwoblèm pèsonèl nèg yo gen avè m? Ki pwoblèm pèsonèl nèg yo gen avè m? Si nèg yo mande m vilaj, m ba yo vilaj. Answit, m pa nan vilaj, m di men ki kote m ye. Ok? M pa konnen se andeyò m ye. Aktyèlman mwen menm, pandan m ap fè sa, mwen menm bagay pèsonèl pa m m ap regle. Koulye la, si tankou nèg la vini, tankou sa nèg la mande w, si nèg la vini, kite l touye m. Pou l pran viktwa, koulye a yo benyen touye m. Pou yo gen grad, pou yo gen viza, pou yo pati, pou yo chanje pòs. Bon, nèg sa p ap sis menm. Yo p ap sis nan anyen menm. Koulye a la majorite, lakay mwen m rete. Mwen m toujou di mwen m se Guy Philippe ki te Mwen menm, m se yon nèg, nan manyen zam, m pa janm konnen m frèt nan manyen zam. M ka repliye may mwen. M pa janm gen foli anyen kote m ye la mwen. M pa janm gen foli anyen. Tout sa m genyen, m achte yo, m chache genyen yo. Tout sa m genyen. Aktyèlman m pa gen zam gouvènman nan men mwen menm. Mwen menm m pa yon nèg depi. Zam mwen gen yon jou lapolis genyen mwen m tou pa manyen zam ankò. Konprann? M pa prete zam nan men pèsòn. Se zam pa w? Zam mwen, m achte a fòs kouray mwen. Wi men ou achte a fòs kouray ou, sa vle di w ap travay, ou gen yon biznis. M pa byen konn kisa m genyen. M pa byen konn kisa m genyen. Konprann? M pa byen konn kisa m genyen mwen. Men mwen m pa konn kisa m genyen. Tout sa m genyen se wè m wè yo tou aktyèlman. Sèl zam yo sèlman m achte. Men tout nèg sa yo di k avè w la, ou ka nouri yo pandan tan sa yo? Ou ka okipe yo? Si nou ka nouri yo? Ou ka okipe yo? Men se sòlda nou ye, lè nou ka manje, nou manje. Sòlda nou ye. Lè nou ka manje, nou manje. Men, se lè ou nan afè, pa konnen nan afè menm. Ou di se sòlda ou ye, nou konnen sòlda nan lame, lè l ap batay, l ap defann yon bagay, li gen yon objektif. Objektif pa w la. Ah, ok, e la m t ap tann ou an. Lè sòlda m ap defann yon bagay. Wi. Ou menm se vi m m ap defann mwen menm, m ap goumen ak nanm mwen, m ap defann vi m kòmsi pou yo kite m repo. Ok, ok. M pa defann okenn moun. M pa nan sesi, m pa nan se lòt bò. Bon, e w ap tande mwen? M la, wi. Wi, pase ou konnen m te pran w nan emisyon sa a deja. Wi. E lè m t ap pale avè w, lè sa w te Vilaj de Dye, ou te di ou pa gen okenn pwoblèm avèk lapolis, ou te anfas. Mwen, bon, mwen, tou kòm se manti, yo gen nimewo m. Yo ka rele m, wi, yo ka rele m. Yo ka rele m maten midi, wi. Yo ka rele m wi. Konn gen otorite nan lapolis la k rele w? Paske mwen m di nou konnen se sou telefòn Digicel m ap pale, tout kote m ye y ap konnen. Pou yo pran responsablite yo. E ou pa pè anyen? E lach yo lach. Yo lach. Ok, men kesyon m t ap poze w la. On vrèman pa t moun k ap pran zam, pa janm lach non. Nou wè lach la, nou pa gen sa nan san nou nou menm isi nou menm. Wè nou menm, afè lach la, nou pa gen sa nan san nou menm nan 5 segonn. Konprann? Nou pa gen san sa. Paske wè tout sa nou fè, nou fè larezon. Nou fè larezon. E lè moun nan vin avè l, mi jwenn mwen. Wè jodi a la, kòm si yo vin chache m nan Latibonit lan, tout kote m ye, y ap konnen ki kote m ye. Ou gen dwa deside ou menm delibereman ou pa deside fè lach, men gen nèg ki lan bann ou an, yo gen dwa pliye wi. Sa k pliye yo, y ap ret nan yo menm. Y ap ret nan yo menm. Men pafwa pa konn gen nèg ki trayi w lan bann ou an? Chak jou. Trayi, chak jou? Wi. Sa w fè yo? Kisa m fè yo? Ou fè, ou fè. Si l pa ka mouri, l ap lage yon 50. L ap lage 50? L ap lage, l ap eseye kò l, si l pa gentan mouri. Wi, wi. Depi w nan depi w trayi la, ou sipoze mouri la. Trayi la, mouri la. Men kesyon m t ap poze w la, Anèl, m sonje m t ap pale avè w lan emisyon sa a, ou te di m ke ou pa gen okenn pwoblèm avèk lapolis, se anfas nèg baz Pilat yo. Jodi a. Mwen, koulye a m gen pwoblèm ak lapolis mwen menm. Koulye a m gen pwoblèm ak lapolis. Enben w gen 2 gwoup la, ou gen baz Pilat, ou gen lapolis. Non men m pa di baz Pilat non, m pa nan nou baz Pilat. Non, ou te gentan konnen nou mete tèt nou ansanm. Nou pa nan tire kout bal antre nou menm. Nou pa konn kisa n ap benefisye nan tire kout bal antre nou menm nan. Lè n ap tire kout bal antre nou menm nan, se avantaj li ye pou otorite yo. Konprann yo p ap janm dakò nou met tèt ansanm vrèman. Lè pou lè y ap regle bagay pèsonèl yo pou yo ka regle l. Ok. Jodi a se lapolis ki fas a fas avèk bann Anèl la. Wi, a mwen menm menm. Men, èske, Anèl, ou panse ou ka fè tout yon mwa, 2 mwa, 3 mwa ap batay lapolis konsa? Konbyen tan? M pa gen ki 1 an pase la yo di m ap goumen a lapolis, ou di 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa. Konbyen tan ou di? Ou pa, m pa gen ki depase 1 an? Non, non, non. Non, n ap goumen? Non, non, fò w sonje ou te di lontan ou pa t gen pwoblèm avèk lapolis. Non, monchè. Lapolis la yo vini, nou fè tout batay yo nèt. Nèg Pilat te vini nou goumen a nèg Pilat. Lapolis vini nou goumen a nèg Pilat. E nou goumen a lapolis, ok. Pa gen sa w di a menm. Ok, jodi a. E m sonje w te di, ou p ap tire sou lapolis, ou p ap fè viktim nan lapolis, kounye a sa k vini. Kounye a la yo mèt ranje bouda yo depi m wè yo. Mwen m pa gen bagay m pa fin di. Gen bagay m fin di. Paske se pa tout lapolis la k ap vin anmède m mwen menm. Se pa tout lapolis la. Se poutèt sa mwen menm gen de bagay m pa fè. Jan anpil nèg sa te wè lapolis lan. Yo touye lapolis. Mwen m te ka antre nan touye lapolis tou. M t ap touye twa kat. Non. Se pa tout. Mwen menm, sa k vin anmède m nan, l ap vin avè m. M pa ka di m pral gen pwoblèm ak lapolis. M ap gen pwoblèm avèk sa k vin anmède m nan. Bon, e kesyon sa m ap poze w la, Anèl, si w vle reponn, ou ka reponn. Si w pa vle reponn, pa gen pwoblèm non. Èske lan bann ou an, nèg k avè w la ou gen polisye k avè w? Nou pa sèvi a polisye nan baz lan. Men, pa gen. Pase, ou wè la, se nèg ki lach ki sèvi a prizonye. Mwen menm se badman mwen ye. E mafya m ye m tou di sa mwen menm. Ok, si m gen pwoblèm, mwen gen pwoblèm a tèt mwen. Jiska prezan koulye a m pa gen pwoblèm a tèt mwen, koulye a m gen pwoblèm a nèg ki vin anmède m yo. Ok. Bon, e moun nan, bon kounye a la, si yon moun ap tande w la, Anèl, li bezwen sot Okap pou l vin Pòtoprens, oubyen Pòtoprens li pral lan Senmak, li pral Latibonit, li pral Gonayiv, li ka ale? Ou wè kay mwen, si yo ka ale? En, si yo ka pase, yo pa gen, yo pa gen. Bon, yo tout konnen m pa lapolis, m pa ka di yo sa. Se nèg ki te vin atake m yo pou yo mande. Ok. Koulye a nou menm nou pral fèmen lari an. Koulye a pou yo vin debloke l. Non men pandan w ap fèmen l, ou konnen moun ap moute desann, moun ap pase, èske moun k ap moute desann yo? Moun pa ka moute desann, moun pa ka desann, tout moun ou t ap nan lari lakay ou. Bon kounye a jodi a la, e zòn Latibonit lan, wout prensipal la la, l pral bloke. Wi li pral bloke. Pou yo di m, pou yo di poukisa yo vin dèyè m nan, poukisa yo vin touye m nan mwen menm. Mwen m pa di non. Pou yo poze m kesyon, pou yo di poukisa yo vin arete m nan. Paske mwen byen konn se sèl mwen ki manyen zam. Se kesyon sa m bezwen. Se kesyon sa w toujou ap poze tèt ou, kisa w gen lapolis, kisa y ap, poukisa y ap chèche w. Ok. Men, bon, ou konnen gon kesyon moun yo toujou ap poze, Anèl. Kesyon, yo di, bon, pou Anèl, e ou toujou avèk yon ekip nèg, ou soti Vilaj de Dye, ou al Machan Desalin, ou sot Machan Desalin, ou vini Vilaj de Dye Pòtoprens, pa janm gen anyen k fè w. E ou se yon nèg ki double, dedouble, pafwa ou konn dedouble? Si m konn dedouble? Ou trè mal pase, ou trè mal pase. Woy, woy, ou trè mal pase, m pa konn si w tande m. Ou tande m? Waw, w ap mal pase la wi. W ap, èske w tande m 5 sou 5 mwen m pa tande w byen non. Hello? Ou konnen se mache l ap mache, l ap mache m pèdi kontak.